Ey, èske w te konnen ke youn nan fwontyè ki pataje Ayiti ak Sendomeng fèmen jodi an menm? De ki fwontyè ke n ap pale avè w e kisa ki ta lakoz ke yo fèmen fwontyè sa jodi an menm? Ebyen, premye enfòmasyon yo ta lèse konprann ke gwo altèkasyon, gwo pwoblèm fèt jodi an menm ant Ayisyen ak Dominiken sou fwontyè sa. Ebyen, nan videyo jodi an, nou pote bon jan detay pou ou, bon jan eksplikasyon de ki fwontyè ke n ap pale avè w e kisa ki ta lakoz ke yo fèmen fwontyè sa e kiyès ki fèmen fwontyè sa. E pa sèlman sa, videyo jodi an menm, nou pral pale w, nou pral montre w kote ke yo bare yon Ayisyèn k ap viv Sendomeng lan, k ap foure men l nan sa k pa pou li. E twazyèm pwen ke nou ap pataje avè w nan videyo a, se ke Dominiken, nan yon nouvo akò ke yo siyen pou yo, yo pral kapab vwayaje lè yo vle, jan yo vle, al Brezil, san yo pa bezwen viza. Ou tande koze, mesye. Pa deplase, rete chita la, kwaze pye w, n ap vini kounya pou n ba w bon jan detay, bon jan eksplikasyon nan bon ti mamit. Pa bliye w sou Ricky Haiti, l'homme qu'il faut à la place qu'il faut. Ricky Haiti, yon chanèl ke nou kreye espesyalman pou ou, pou n kapab motive w, oryante w, enfòme w de tout aktyalite k ap pase isi lan Sendomeng ki konsène w ou menm Ayisyen kèlkeswa kote ke w twouve w, oubyen ki konsène Ayiti. Sèl fason ke w ap kapab fè pati de gran fanmi sa ki se Ricky Haiti, se lè w deside klike sou ti bouton sa ki make abòne a, klike sou ti klòch sou kote l la pou w kapab resevwa tout notifikasyon nou yo chak lè n pibliye yon videyo. San pèdi tan, n ap vini kounya. Ann ale! Ok, mwen ta. Ebyen, depi w tande byen jele, byen jele, manje lou, li pa lòt ke Ayiti. Fwontyè sa ke nou ap gad la, li se Elias Pin, e kisa ki ta lakoz ke bis bloke, plizyè machin k ap tante rantre pa kapab rantre, pa kapab travèse, kisa ki ta lakoz sa? Ebyen, dènyè enfòmasyon ta lese konprann ke se akoz ke imigrasyon bò kote Sendomeng ta kenbe 2 machin ki gen machandiz ki t ap sot Sendomeng pou antre ann Ayiti akoz ke yo ilegal. Ebyen, sitiyasyon sa a ta pral pwovoke ke Ayisyen yo menm, yo ta pral bloke, kenbe plizyè machin ki gen machandiz, 4 kamyon avèk plizyè lòt ti kamyonèt ki gen machandiz pou ke yo pa ka pase tou. E Ayisyen yo tou, yo ta pral antre nan pwosesis pou fèmen fwontyè a, yo di toutotan ke imigrasyon Sendomeng pa ba yo 2 machin sa, non sèlman ke y ap kenbe tout machin sa e yo p ap ouvri fwontyè. Ebyen, enfòmasyon yo ale pi lwen pou fè konnen ke imigrasyon Sendomeng mande pou 2 mèt machin ki te gen machandiz ki antre ilegal yo pou ke yo kapab peye 53 mil pèso pou yo remèt machin yo. Ebyen, Ayisyen yo kanpe dan, yo kanpe tèt pou tèt, yo di ke toutotan ke yo pa remèt yo 2 machin sa, yo p ap ouvri fwontyè Elias Pin nan e yo p ap kite kamyon machandiz yo antre, yo p ap kite ti machin yo pase jiskaske imigrasyon Sendomeng foure bouch nan koze a. Imigrasyon Sendomeng menm di ke machin yo la, yo disponib, yo sèlman ap tann mèt machin yo vini pou ke yo kapab peye amand yo akoz ke machin yo ilegal. Sitiyasyon sa ta pral lèse anpil gwo pale anpil, anpil bouch boude, anpil afwontman, pwoblèm ant Ayisyen ak Dominiken. Men jiska kote ke n ap pale avè w la, tout bagay yo sanse rantre nan nòmal yo, nou sèlman swete ke on solisyon jwenn avèk pwoblèm sa pou ke tout bagay ka reprann nòmal yo, pou fwontyè a kapab relanse e pou tout moun jwenn on solisyon avèk pwoblèm sa, pou sitiyasyon sa li kapab ale mye. Ebyen, san pèdi tan, n ap tou pase nan dezyèm sijè ke nou te pot pou ou nan videyo sa, ki se yon Ayisyèn ke yo bare k ap foure men l nan sa k pa pou li. Pou ou menm k ap swiv Ricky Haiti, sa gen anpil tan, ou konnen ke nou pa janm fyè, nou pa janm santi ke nou anpè lè ke nou ap pote nouvèl ki negatif yo, lè ke nou ap pote nouvèl ki p ap fè kè nou kontan yo de Ayisyen k ap viv Sendomeng yo. Men, lè sa mande pou ke nou pote yo, n ap pote yo pou ke nou kapab atire konsyans ou, pou ke nou kapab atire atansyon w sou kèlke sijè ki lwen ou prè kapab rive sou nou etanke Ayisyen k ap viv isit, oswa Ayisyen kèlkeswa kote ke w ye. Paske doulè yon Ayisyen, se doulè nou tout li ye, Lè yon Ayisyen fè yon bagay ki mal, sa li rive sou nou tout, spesyalman pou nou menm k ap viv isi nan Sendomeng. Si w ap gade videyo a byen, nan pati 4 la, ou wè jan ke Ayisyèn nan ap sòti avèk yon gwo malèt nan men l, se pa koze pa l non ke yo ye. Se pa zafè pa l ke yo ye, sinon se yon salon, yon estidyo bote kote ke l t ap travay, li menm li deside ke l pa kapab ankò, se bwote l ap bwote pou ke li al ansanm avèk yo. Enben, sitiyasyon sa a ta pral lèse anpil pale anpil, anpil bagay negatif ta pral di, spesyalman sou tout Ayisyen, paske nou konnen kòman sitiyasyon an ye, depi yon Ayisyen fè yon bagay negatif, yo tou pase pran tout Ayisyen. Si w gade nan kamera 1 an, w ap wè yon machin kanpe deyò a, sa se machin ki te vin pran dam lan pou ke l kapab bwote pi fò bagay ki nan salon yo. Nou kapab swiv kijan sitiyasyon ap dewoule, ebyen sa youn nan pi gwo jounal isit lan ta pral pibliye videyo sa, e m pa bezwen di nou jan ke dominiken yo kale do ayisyèn sa, yo kale do ayisyen tou. Paske dominiken p ap rate w. Lè on ayisyen poze on aksyon ki mal isit lan, ke se on bagay li pran k pa pou li, ke se on moun li tiye, ke se on moun li blese, se tout ayisyen nèt yo pase pran alawonnbadè. W ap fò redi, wè, nan 4 la, gad jan ayisyèn nan antre, gade jan ke li antre, e swiv byen nan kamera 02 a, jan ke l pral sot nan lari a, pou ke li pote yon valiz al mete nan machin ki kanpe deyò a, nan kamera 02 a. Se yon sitiyasyon ki vrèman konplike ke li ye, se yon sitiyasyon ki bay kè sere. Gade jan ke, gade yon bagay nan men l, gade jan ke l ap mete l nan machin sa ki kanpe vin pran l deyò a. Kote nou wè ti flèch la, se la ke li ap bwote sa ki pa pou li. Donk sitiyasyon sa ta pral kite anpil pale anpil, anpil kòmantè negatif. Si nou swiv byen, nou kapab wè jan ke l ap sòti avèk yon gwo sak. Sitiyasyon sa se yon sitiyasyon ki vrèman tris e an menm tan ki vrèman fristran ke li ye. E pe enpòt nesesite ke nou ta kapab genyen, pa gen okenn rezon valab pou ke nou foure men nan sa k pa pou nou. Sitou nan yon peyi tankou Sendomeng. Nou si e sèten ke jan youn nan pi gwo jounal isit lan, li gen dezi, li gen volonte pou l kouri poste sa, se menm jan tou anpil moun pral wè l. E lè yon sitiyasyon konsa rive, nou konnen jan ke anpil dominiken yo jeneralize ka a. Donk sa kapab anpeche ke Ti Joslin, Ti Mari, ki konn travay nan salon, ki gon bon kè, ke yo kapab fè konfyans, pa ka jwenn travay. Poukisa ke l p ap ka jwenn travay? Yo pral di, a, lè yo bay Ayisyen travay, lè yo bay Ayisyèn travay, y ap vòlè sa k pa pou yo, y ap pran sa k pa pou yo, eksetera. Pandan ke y ap bliye ke nasyon pa yo a se youn nan nasyon ki toujou, oubyen ki anpil fwa, ap foure men nan sa k pa pou yo. Se jis pou m di nou ke fè anpil, anpil efò pou ke nou eseye mennen bak nou byen, sitou nan ti bout tè sa k pa bout tè pa nou an. Eseye gon konduit ki nòb, on konduit ki bay mach a swiv, kote moun kapab, menm si yo p ap poste sa ki bon de nou yo, men mwen ka di non, Ayisyen sa yo, yo nan nesesite, yo vrèman gen bezwen, men omwen yo diy, yo gen disiplin, yo gen respè. Ebyen, dènye enfòmasyon ke nou ap pataje avè w nan videyo jodi a pou ke nou kapab fini, se ke nan nouvo akò ke anbasadris peyi Sendomeng nan peyi Brezil siyen, ebyen, nan jou k pral vin la yo, Dominiken ap kapab ale Brezil san viza. Èske n tande koze, mesye? Imajine ke akò sa a, se nan avantaj Ayisyen ke l te ye. Paske n konnen ke nan 5, 6, 7 dènye ane ki sot pase la yo, Brezil, menm jan avèk Chili, menm jan avèk Panama, Brezil se youn nan peyi ke Ayisyen plis ale, ke Ayisyen plis pran refij yo. Se yon sitiyasyon ki fè ke nou kontan pou peyi vwazen an, men nou sèlman t ap swete, nou sèlman espere ke jan de sitiyasyon sa yo kapab vini pou nou menm tou etanke Ayisyen. Men kòman sitiyasyon sa pral rive si ke gouvèneman nou an pa deside fè peyi? Kote ke n ap pale avè w la menm, premye minis Jouthe Joseph li remèt demisyon. Nou ap pale w de premye minis ayisyen. Antouka, nou pa menm ka di premye minis ankò paske prezidan Jovenel Moïse deja ranplase l pa mesye Claude Joseph, se nouvo premye minis AI ke Ayiti konnen. Se youn nan gouvèneman ki pase plis premye minis nan tout istwa Ayiti. Sitiyasyon an vrèman kritik e toutotan ke sitiyasyon an prale konsa, se toutotan ke Ayiti ap fè bak. E se toutotan ke lòt peyi ap pran nou pou anyen. Sof Bondye ki konnen kote sitiyasyon sa a l ap rive. N ap di w mèsi pou ti tan ke w te pran pou gad videyo sa a. pa neglije kite yon like pou ke w kapab ankouraje nou pou ke nou kontinye travay pou ou. Pa neglije pataje videyo sa pou plis moun kapab rete enfòme de aktyalite k ap pase isit nan Sendomeng ki konsène Ayisyen ou ki konsène Ayiti. Ricky Haiti, l'homme qu'il faut à la place qu'il faut, baby, pa nan sèl vil. Randevou trè pwochènman pou lòt videyo.